Poko. Poko, daprè jan m konprann la. Locha Remy lan men ravisè yo. Legliz menm stil ap fonksyone. Chak dimanch gen legliz. Hein? Non men, fè m konprann si sa m ap gade a se vre, sa m ap tande a èske se vre? Locha Remy nan men ravisè yo, nan men kidnapè yo, epi legliz menm stil rete tèt frèt y ap fonksyone. Legliz ap fèt chak dimanch, tout bagay ap regle nòmal nòmal anndan legliz, tout aktivite legliz ap mache nòmalman. Epi legliz, menm legliz, m sonje legliz t ap fè manifestasyon dèyè lajan Petro Caribe. Legliz te leve dèyè Jovenel pou l ale. Kounya la legliz pa leve dèyè kidnapè sa yo pou yo mande pou yo mete Locha Remy deyò. Gwo Locha Remy. Yon pastè tankou Locha Remy. Mesye mesye anndan legliz nou ipokrit twòp. Hein? Non mesye, fè m konprann. Sa m ap gade la m pa kwè l ka yon verite. Sa m ap swiv la èske l se yon verite vre? Jan tout moun ap dòmi an legliz ap dòmi tou hein m tande yo dim legliz sa vle di mesye lèl lage Nadine tap priye nou tap priye poul soti deyò tout moun pral moute an mesye konmkwa se vre sa map swiv la se vre non mesye m pa kwè m pa kwè se yon reyalite map swiv la Locha Remy ka lanmen ravisè yo Epi legliz ap fonksyone chak dimanch, chak mèkredi gen jèn, chak lendi gen, nou pa pile beton an mesye, nou fè pa nan twò parèt. Monchè, nou fè moun ra, oh, moun pa pral legliz ankò. Non monchè, sa moun pral de legliz. Ou ka al legliz nan yon lòt peyi, men m pa kwè se Ayiti. Non. Ayiti pa bay moun anvi pou al legliz ladan l. Ditou, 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 ditou. Locha Remy ap kouri sou 3 semèn la. Nan men ravisè yo, sou 3 semèn nan men ravisè yo, epi nèg ak gwo vès pral legliz chak dimanch, pran machin yo, lave machin yo al legliz, epi n pa pile beton an mesye. Hein? N ap fè jèn, n ap fè legliz, n ap mande ofrann? Non mesye, li fè lèd. Hein? Menm legliz katolik la, se legliz mesye, pa gon kesyon de relijyon. Se legliz wi mesye. Legliz pran kou. Gen yon pastè k anchene. Gon pastè k anba chèn. Locha Remy yon gran pastè tout moun konnen. Ebyen mesye nou te rayi nèg la. Hein ebyen nou te rayi l mesye. Fè m konprann mesye sa se pa yon reyalite m pa ka konprann. Eske se nan reyalite a m ye? Se nan nivo sa legliz rive la? Nèg ap pran plezi, legliz ap fèt, n ap fonksyone, n ap ranmase ladim, n ap tout bagay, m pa janm tande vwa nou ditou. Hein? M pa janm tande vwa nou ditou mesye, sou beton an la. Oh! Non mesye, gen kèk moun lè yo kidnape m wè yo pran beton an. M wè anpil moun pran beton an. Mesye legliz nou fè moun malonèt. Hein hein. Ban m mete chapo m lan tèt mwen. Nou wont mesye, m pa ka konprann. Ban m swiv toujou. M pa kwè se yon verite, ban m swiv toujou.